So, mesye, gade yon pwoblèm non. Depi maten m chita la, man, m pa jwenn anyen pou m move non, man. Peyi a vin chanje nan men nou la, gad kòman sa ye. Depi maten, menm yon gwòg m pa ka bwè la non, fòk Bondye voye yon moun sou wout mwen kanmenm. M ap poze m la, m trankil. M konnen fòk bagay yo chanje pou mwen. Mwen rantre nan bouk la la. Franchman, m santi m etranj. M etranj nan zòn nan. Sa k ap fèt piti mwen? Oh, papa, sa k ap fèt, kòman w ye? Ah, nèg la, nèg la konsa, monchè. E, kòman w ye menm? Monchè, gras Bondye tout bagay anfòm. Nou la, nou pa mouri. Non, non, mwen anfòm. W ale travay, w ale travay. Ginen m konnen n pa travay pou lajan, se vre, nou pa travay pou lajan Ginen, men Ginen, nou pa ka fè fèt la san n pa nan bon bagay atè, Ginen fòk nou resevwa w, fòk nou resevwa tout fanmi deyò yo. Wè, Ginen, n ap degaje nou. Depi w gade m, ou gentan wè m se yon nèg anfòm. Ou menm tou, depi m voye je m wè w, m wè se yon nèg afè bon w ye. Monchè, se pa afè bon. E pwoblèm ki mete m deyò. Pwoblèm ki mete m deyò la, m gon ti pitit. Sèl ti gason an m genyen. Monchè, misye gen yon vant fè mal ki pa janm pase. Men monchè, sa fè lontan, m gen 2 zane depi m vin lakay yon ougan ki rele ougan Gran Sousi. Mesye, m kwè se nan zòn nan ougan an te toujou rete. M pa kwè chanje kay. E li te di m konsa kay la se kay li te ye. M pa konn si chanje kay. Men m vle mande w, e Bondye fè m kontre avè w la, ki fè m kontre ansanm avè w, e ki pou m mande w ti enfòmasyon, ki lide w ka ban m de kay ougan Gran Sousi nan zòn nan, nan riyèl la. Monchè, sa w konnen k pase? Gran Sousi ret nan riyèl la vre wi. Men, ou di mèsi Bondye se vre. Men ou konnen sa k vin pase? Lè w mennen yon moun kay ougan, ougan an pa sèvi avè w. Fò l sèvi avè w. Lè ougan an fè lajan l pa sèvi avè w, sa fè gen anpil kliyan k konn vini tou. Mwen menm m oblije, m pa mennen yo kay ougan, lè ougan an fè kòb la e pou li l ye. Si ou ka sèvi avè m, ou menm w ap fonksyone avè m, m ap mennen w la paske se yon timoun ou gen k malad. Lakoul, pa gen ti klò, pa gen non, li lè pou travay. Ay, ti gason. Ou konprann? Paske m konnen l ka ede w, m konnen l bon nan domèn nan tou, l ka ede w. Men ou menm, si w gen nan men w, m ap mennen w la. Paske mwen, depi maten m la, bagay yo pa bon nan men m. M chita la, m pa gen anyen, menm yon gwòg m pa ka bwè. Monchè, konbyen di w jwèt? Mwen, m pa konn pale ak jwèt pou m di w non. Mwen menm, jwèt, depi se jwèt, moun ki gen cheve sa yo, konnen jan Ayiti ye, mwen menm m pè jwèt. Men, jan m wè w la, mwen fason la, m mande w enfòmasyon pou w ka mennen m, men bòkò Gran Sousi tou malonèt. Si yon moun bezwen enfòmasyon lakay, fò yon moun, si yon moun mennen, fò l sèvi avè l. Men m pa konn ki fason w ka ban mwen enfòmasyon lakay pè ougan Gran Sousi. Mwen pa pwoblèm se pa pa w. Men sa k pase. Ou wè dye dlo wòt nan tèt nèg la? Dye dlo a pa vo anyen. Nou menm se moun legliz nou ye. Sa se youn nan bagay ki fè ougan Gran Sousi. Lè nou mennen yon moun ba li tou, l konnen e moun legliz, nou pa ka fè bri ni pale avè l ki fè l pa janm sèvi avè l. Ah, bon, m pa gen pwoblèm pou sa, m pa gen pwoblèm pou sa. M gon sèl garanti avè w la, se sa w ap ban mwen, w ap fonksyone avè m, epi m pral mennen w kay ougan Gran Sousi. Sa se jwèt. Epi lapè. Sa se jwèt li ye. Oh, sa se jwèt li ye. Kom, men, kenbe bil, kenbe bil pou sa. Monchè, antouka mèsi zanmi. Paske depi maten m te chita la, mwen priye m konn priye, m ap toujou kontinye priye, m konn fò Bondye te fè yon bagay pou mwen kanmenm. E mwen k pou di w mèsi, jan sa. Jounen an pa mal pase, gad kilè l ye, m vin resevwa yon bagay kanmenm. Ann ale pita. Antouka, granmoun mwen, ann ale, m ap al mennen w, men antouka, pa bay moun mesaj la pou mwen pou di se mwen k mennen w. Paske w konnen se moun legliz nou ye, gen bagay nou pa vle moun konnen nou enplike ladan l. Non, m pap ka chita la non, paske l ap kase. Chaje yon gwo fanm pou l ka kase tou. Wi, aprè sa kòman w ye? Anfòm. Kòman mari w ye? Pa gen youn ladan yo non, an reyalite. Ou pa gen menm? Non, non, nou twa. Chaje. Kòman w rele menm? Mwen menm se Julie. Ebyen fon ti avanse nan fòm. ka chita sou bagay sa? Ah, non, m pa mache, m pa renmen Paran pa vle mache? Paran, m pran di moun ki gen paran. Paran pa mache. Non, ou konnen. Mennaj ou te ka ba w pwoblèm ou gen paran. Non, ou konnen nou fèk kwaze, pa tout bagay m ka di w. Ou konprann sa m di w lan, nou fèk kwaze. M pa konnen si li ka pwoblèm pou n zanmi, paske an reyalite m pa gen zanmi. Ebyen, li enpòtan, menm mwen menm m te bezwen yon zanmi paske la m pa gen pyès zanmi. Bon, se la m te rive yon ti plezi. Se pa m pran konsa. M gon zanmi, wi, m gon zanmi, yon zanmi gason, men an reyalite m pa gen zanmi fi. M pa gen zanmi fi ditou. Dwèt ki bon dwèt. Wi. Gen dwèt ki move dwèt. Nou menm se bon, nou kwè nan travay. Oh. Konprann? Nou kwè nan travay, nan sa nou menm nou kwè. Ah men se pa sèl sa m ap ba ou non. Depi m fin fè travay la deja, m ap bat Bondye tout moun depi pran non. Antouka, m ap mennen w kote moun nan, w ap ka wè l, w ap ka pale avè l. Ah se kay la sa. Wi, se kay la sa. Ou te tou prè kay la. Men ou konnen fòk ou konnen pou w ka rive, pou w konnen se ta kay la sa. Ah ok. Bon, mwen menm m pa gen pyès, ni fi ni gason m pa gen. Men ou menm, kòman mennaj ou ye, w ap di m pa pale m de mennaj. Poko nan bagay sa. Poko nan mennaj. Chaje. Poko. Bagay ki grav. Gen lè yon fi vini li ka koupe mennaj. Poko nan bagay sa. Chaje non. Mennaj, men di sa mennaj. Yon ti granmoun ki renmen. Bagay sa. Wi, on lepè. Dwèt ki bon dwèt. Wi. Gen dwèt ki move dwèt. Nou menm se bon, nou kwè nan travay. Oh. Konprann? Nou kwè nan travay, nan sa nou menm nou kwè. Ah men se pa sèl sa m ap ba ou non. Depi m fin fè travay la deja, m ap bat Bondye tout moun depi pran non. Antouka, m ap mennen w kote moun nan, w ap ka wè l, w ap ka pale avè l. Ah se kay la sa. Wi, se kay la sa. Ou te tou prè kay la. Men ou konnen fòk ou konnen pou w ka rive, pou w konnen se ta kay la sa. Ah ok. Monchè, jwèt Bondye m la. E pou ou, kòman sa ye? Anfòm wi. Mwen, depi lè ou te fin, ou premye fin bagay la, m pa janm tande w ankò. Apa mwen janm ou pa wè? Wè, Bondye, Bondye, sa ye chire oubyen sa k pase? Non, Chire mwen di pitit. Bondye, sa se ou menm? Bon, ou ka chire konsa, Monchè, Bondye konnen, se pou mwen sa m nan tèt ou, e mwen ki te rele w li, m ap gaye. Kòman sa ye? Nan moman. Men e pa ou menm m renmen lepè a vre non. Bon m fèk di l moman avè m. Bon, ou pa renmen tout bon vre, ou fèk di l renmen avè l. Men cheri, ban m di w, nan moman ou pa ka pran nenpòt moun non ki pa ka jere w. Lepè a gen mwayen. Ou pa renmen lepè a, lajan ou renmen? Non, e pa tèlman lajan non, men nan moman sa, on fi pa sipoze pran yon moun ki pa ka itil ou anyen. Men ou sipoze pran yon moun ki kapab itil ou, men si ke ou pa renmen l, w ap manje lajan l. Ban m di w, imajine w kòkòt, jan m ye a la, e si w wè m sanble yon moun ki ka pran moun ki pa ka itil mwen anyen? W ap manje fò oubyen w p ap manje fò? Finalman, ou mèt devan, m ap akonpanye w jis m ka mennen w kote l ap fonksyone a. Ok. Ala bèl kay la. Wi, se konsa l fonksyone isi a. Jan w wè l bèl konsa, se pou moun li fè travay yo, se yo ki ede l meble kay la, mete l nan kondisyon sa w wè l ye a. Kay la bèl anpil, men ki bò m antre la? Se chans pou ou. Nan zòn sa la, w ap. M pa konn si m pa jwenn li la, si l pa soti. Non, li la, l pa konn sòti. Li gen orè l, menm jou sa yo l pa sòti. W ap toujou jwenn li la. Bon, se chans ou vini menm, ou pa jwenn li okipe. Nan jan m wè sa ye la, ou sanble w ap jwenn li pou kò l la, ou ka fonksyone avè l. Paske isit, m konn jan bagay yo ye. Wi, ou konnen lè w ap antre, gon siy pou w fè. Yon jan m wè w la, ou pa ka pran moun ki pa ka itil ou. Ou sipoze pran yon moun ke ou renmen ki nan sans ou vle fè vi w ansanm avè l. Men ou pa ka pran lepè a ansanm avè l, w ap manje lajan l pou granmesi. Mwen menm, nan moman, m pa renmen sa, m pa apresye sa. Nan moman, m ap gade pou mwen avèk lepè a. M prale a lepè a pou mwen, men nan moman m ap chache yon ti nèg pou mwen. Si m ka gen yon prefere. Men kòman w ap fè a lepè a? W ap fè lepè a fè w ap zanmi a lepè a? Non! Bon, lepè a gentan konnen madanm li m ye. Wè, grès la. Se mwen wi, papa. Anben, antre non. Antouka, mwen menm, ou konnen m lage w la, ou konnen se moun legliz nou ye. N ap kontre. N ap kontre, m ap tann ou deyò a. M gen kontwòl riyèl la. Enben, pa gen pwoblèm. W ap toujou jwenn mwen nan riyèl la, se la m abite, se la m rete. Papa, papa, pa tann mwen, papa. Monchè. Felisitasyon, men. Ou menm dwòt ou ka pale avèk ougan pou l chanje pou l ka jwenn plis kliyan. Lè moun mande m pou li pou m ka ba li, fò l prese men l tou menm jan ou menm ou fonksyone avè m. Ou gen gran, gran sousi, wi. Pa gen pwoblèm, gran sousi, bon bagay. Jwèt, tchaw tchaw. Tchaw tchaw, mèsi anpil. Papa. Oh, pitit. M pa apresye sa, ou pa ka ansanm avèk li, li pa konn ou se madanm li, epi pou gon lòt w ap chèche akote, m pa renmen. Men non, cheri, reyalite a, ou pa konnen l, ou pa konnen l, kòm ou pa konnen l, kòm nou fèk rankontre tou, nou fèk rankontre, ou konnen gen de seri de bagay ou pa ka, yo ap domine w, yo ret nan tèt ou, pa gen moun pou pale, ou wè m fèk kwaze ansanm avè w, m gentan apresye tout bagay sa yo. Men ou pa konnen, ou wè lè yon bagay fèt, ou pa konnen, ou pa ka di byen, pa di mal, paske ou pa konn reyalite a. Papa! Gason! Ayayay! Mi okipe papa. M kontan pale avè w wi kòkòt. Ban m di w, kote w rete la? Rete pre a la? M pa tèlman lwen non, m pa dèyè la menm. Ebyen fò n wè wi, fò n wè pou vin lakay mwen, pou n pale, pou n pale plis sou sa. Fò n pale, ban m nimewo telefòn ou. Ban m mete nimewo telefòn mwen. Paske m pa gen nimewo nan tèt mwen non. Ok. Paske m konnen se kay e papa gran sousi, m ka jwenn tout solisyon an, m gon ti pwoblèm tou, konn jan bagay yo ye, m vin gade wè ki fason m te ka jwenn yon leson. Ok, ok, ok. E w ap fè yon kout kle. Men ni wi Julie. Ah men ok dakò mèsi. Pa gen pwoblèm non m kontan. N ap pale. M pa chonje non an non. Darline. Ok Darline. M kontan wè w. Dakò Julie. Ok. Dakò. Pwochèn fwa. Ok. Ay tèt chaje wi la. Depi se si, depi se la, li pa menm konn reyalite a nan lavi an. On kèk madan pastè. Bon, gen bagay ki esansyèl pou mwen, pitit gason. Wi. Paske pandan konsa, èske w mache ak kleren? Oh! Depi anlè, papa. Men! Men!